E pou la dlo. Oh, ay ba JB, man. Oh, lavi bèl mesye. Yo. Yo, JB, man, sa k pase, man? Te kote bon nan filo, e pa nan dlo tonbe kounya, man. Ah, ou konnen, man, nèg ap chache lavi. An pasan, man, sa w regle kounya? Ha! M konnen w lontan, hein? M konnen w trantèn, wi, papa. An palan, man, m pa pran nouvèl manman w, ou toujou lakay li a? Ah, monchè, ou konnen, nèg nan trantèn, wi, papa. Ah, ou konnen, bon, peyi sa pa ofri moun anyen. Ki bon, nou pa ka fè anyen, man. Ah wi, man, nèg kay manman toujou, papa. Bon, pa gen kote m ka ale. Antouka, papa, nèg gentan nan trantèn, si w te fè yon ti bagay menm jan avè m, ou te ka gentan reyalize yon pakèt bagay, frè. Peyi a pa ofri, se vre, men si w te ofri peyi a tou, frè, li t ap ofri w bak wi, man. Antouka, man, m pa ankouraje avèk sa w fè a, non, man. M pa gen lòt, man. Gen bon swaf la, papa, man. Bon dlo m ale, tande, frè m.